Non men bagay sa fòk lapolis di yon mo nan bagay sa. Se vre l ap pote dè solisyon, men egzekite moun pou ti krik ti krak la, ewozyon sa fò n kanpe l sou lavi moun. Yo di m afè fanm menm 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 menm. On nèg menm a kafou pi gwo al bon Matisan sove kèk nèg tou. Si pat gen Matisan la gen anpil nèg tap pèd lavi yo. Nèg sa yo pa dakò pou yo te gen on mennaj menm si yo pa avèl ankò. E echè e pa echè non enspektè wi e non non sak sak ki mouri Sendomeng nan. Li gon fi li te fè on pitit avèl. Li di jou ou gon mennaj wap travay avèm. E ansyen komisè gouvènman. Gen nèg depi wè l kite w se tou ret tann paradi oubyen lanfè wi. Ou pa gen dwa nan fè okenn lòt moun ankò. Menm kan l pa avè w. E sa l te fè on fi kanmarad sa ka ale. Misye ale nan kondisyon dwòl li menm. Wi. Se afè misye a on lè fò n tounen sou li. Sa k mouri Sendomeng nan. Wi, wi. Ansyen komisè gouvènman. Mèt avoka. Donk Kafou a, afè moun fou a, nan lapolis la, Kafou. Yo di m se premye pri. Premye pri a e Kafou pou n bay. Ann vanse. Nou salye tout polisye tèt dwat, tout polisye tèt pa dwat, tout polisye tèt pa dwat yo pou yo fè yon jan wè si tèt ya vin dwat paske ou pa lage zam nan men moun fou. Sa raple m nèg y ap fè pwomosyon pou li sou rezo yo, li di jou minis, jou bon ministè moun fou, moun fou, tout moun tèt dwat dwat pral vin fou pou yo pran ministè. Pou yo pran ministè. Yeah. E li ki te di menm moun fou sezi a. Wi, li menm. Ah, e sou li Titite gwo pye.